Jodi a, nou vin moutre w kòman w kapab fè demand viza Chili a an liy, kèlkeswa tip de viza Chili a, kit li te viza regwoupman familyal, kit li te viza travay, kit li te viza touris, kèlkeswa tip de viza li ye a, ki nou vin moutre w kòman pou w fè demand viza sa. Avan ke nou antre nan videyo a, kite nou pran yon ti poz, yon ti tan pou n salye w ou menm ki pral gade videyo sa. Kèlkeswa kote w pral gade videyo a, sa pral depan. Si se nan maten, nou di w bonjou. Si se nan aprèmidi, nou di w bonswa. Nou swete w bon dimanch. Ebyen, ou menm, si w potko abòne ansanm avèk chanèl Miguel Jean Baptiste la, nou envite w fè sa kounya. Pa bliye ou menm, ou pap janm egrèt. Pa bliye pataje l, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, pa bliye like. Se yon fason pou kapab ede nou pou nou avanse. Epi tandiske, si w konnen yon moun ki gen menm vizyon ansanm avè w, pa fè egoyis ansanm avèk videyo a. Pataje l ansanm avè l, jis ke yon lòt moun kapab gen enfòmasyon pou l kapab gen yon ide, yon privilèj de videyo sa ke nou pral pale, de sa ke nou pral moutre w la la. Paske nou menm, kèlkeswa enfòmasyon ke ou wè nou pote pou ou, se paske nou konnen. Nou menm nou pa voye moute, kèlkeswa jan sa ye a, se li menm nou ba ou kòman sa ye a. Nou pa menm jan. E sa k fè anpil moun al, dèfwa lè moun ap voye moute, nou menm nou pran kouraj pa nou pou n vin pote videyo pou n di nou moun nan pa fè pèp la sa, pa bay manti. Kèlkeswa tip de enfòmasyon ke nou genyen an, nou menm depi nou pataje l ansanm avè w, konnen ke se yon bagay ke nou konfime. Malgre li pa fasil, men w ap pran chans kanmenm, ou kapab bon, paske se yon chans pou pran, epi pandan ke ou pran chans la, w ap kapab rive kote w vle rive a. Paske nou konnen, depi prezidan Piniel te rive prezidan, eben li menm li pa t gen, objektif li se te mete yon fren nan imigran ki t ap antre a. Enben li te mete yon fren vrèman, enben li te mande pou Ayisyen avèk Venezuela pou yo gen viza pou yo antre nan peyi Chili. Enben se sa nou vin fè w, nou vin moutre w, w ap kapab fè demand viza pou travay, demand viza pou touris, men demand viza nou pral moutre w la, se pou touris, men w ap kapab aplike l tou, men si nou pa ba w enfòmasyon, ou gen dwa p ap ka fè pou viza, men se menm pwosesis la. M ap mande w, w ap kapab reswiv videyo a de kòmansman jiska lafen, jis pou kapab konprann, paske lè w ap fè yon, lè ou bezwen yon enfòmasyon, 2, 3 minit pa ka anpeche w jwenn enfòmasyon ke ou bezwen an. Paske si ou pa gade videyo a pou kapab konprann li, ebyen ou p ap janm kab fè sa ke nou pral fè a. N ap mande w pou w rete swiv, an nou antre nan videyo a dirèkteman avèk mwen, mes amours. M ap mande w pran bòn atansyon, mete atansyon, mete tèt ou an plas pou kapab swiv epi pou kapab eseye tande e konprann sa ke nou pral esplike w la nan videyo a. Pou antre nan videyo a, premyeman, ou prale sou Chrome. Men pa bliye, pou fè demann viza sa, w ap bezwen sa yo rele yon paspò valid, men fòk li pa manke mwens ke 1 an pou li ekspire. Paske viza Chili a ke yo bay la, li pa mwens ke 1 an. Paske si paspò a manke mwens ke 1 an, yo p ap ba w viza. Ebyen, kisa w pral fè? Ou gen pou antre, nan make antre nan ba de rechèch anlè a, apre w fin antre nan Chrome, epi w ap make tramite consulaire en ligne. Epi mwen menm mwen te gentan genyen l la, li parèt tramite consulaire en ligne, epi m klike sou tramite consulaire en ligne. Otomatikman m fin klike sou li, ebyen m ale nan dezyèm, nan premye pati a ankò, sou link e la, ebyen mwen klike sou li. Ebyen otomatikman m vin klike sou li, epi li vin ban mwen konsa ankò, mwen menm m ap vin klike la, nan menm pati, premye pati a ankò, ki di m voir plus informations, viewer más información, ebyen mwen klike sou li. Otomatikman m vin klike sou li, ebyen kisa l vin fè? Li vin ban mwen tablo sa. Tablo sa l vin ban mwen an, li di m visa, requisito visa, li di m completar dato visa. Ebyen, viza sa li di m nan, se kote ou ka, e la ou pral moute pou fè demann viza, kèlkeswa tip de viza ke li ye. Kit li te viza etidyan, viza travay, viza familyal, yon seri de viza, se la w ap klike. Epi dezyèm nan, dezyèm pati a ki se make requisito visto a, viza, ebyen, li menm se la ou pral gade nan ki nivo viza w la ye. Twazyèm pati a ki se nan completar dato visa, e la ou pral konplete, la ou pral wè nan ki nivo trámite w la li ye, èske li fini. Pou n antre nan videyo a, ebyen kisa nou pral fè? Ebyen, nou klike sou viza, otomatikman nou fin klike sou viza, ebyen kisa nou prale? Yo di nou peyi, ki kote nou ye? Ebyen n ap klike la, si se Ayiti nou ye, oubyen si se Ayiti nou ye, ebyen m pral moute sou, m ap klike sou Ayiti. M ap chèche peyi a, m ap chèche peyi a, mwen klike sou Ayiti. Dezyèmman, ebyen kisa l di mwen? Li di mwen, fecha de nascimento. Ebyen ki fecha de nascimento? Mwen mete, m pran, m mete sa, m gen dwa mete nenpòt, ebyen m klike sa. Epi, yo mande m nimewo paspò m nan. Nimewo paspò m nan, ebyen se Pòtoprens mwen te fè l, se P, m mete P, epi m mete tatatatata. Ok. La, li fini. Epi yo di mwen, seleksyone tip de paspò. Ki tip de paspò ke m genyen? Mwen menm se yon paspò ayisyen ke m genyen. Ebyen, kisa k an fè? E o se ki tip de paspò? Se paspò ordinaria. Se pa bliye se paspò ordinaria. Se pa diplomat, se pa anyen, se yon paspò òdinè ke ou genyen. M klike sou li. Epi, tèlman, apre sa m vini, m klike sou, yo di mwen, peyi paspò m nan fèt la, ebyen, se ayisyen ke m ye, se Ayiti m fè l, ebyen, mwen pral klike sou Ayiti. Mwen pral klike sou Ayiti ankò. Mwen otomatikman, mwen klike sou Ayiti. Epi yo di mwen, ki nasyonalite paspò m nan? Se ayisyen. Yo di mwen, nacionalidad indiqué sou paspò. Ebyen, se ayisyen m ye, e ayisyen, ebyen, mwen oblije pran Ayiti ankò. Ayiti ankò. Otomatikman m fini la, ebyen, m ap agrandi l pou nou kapab wè. Kounye a yo di mwen, ki tip de viza? La, ki tip de viza ke ou gen? Ebyen, viza ke m genyen an la, m seleksyone viza, ebyen, si se viza touris, si se viza etidyan, bagay sa. Ebyen, kisa k vin pase la? Yo mande mwen, yo vin mande m la ankò, yo vin di mwen, ki tan ke m ta renmen fè Chili? Ebyen, tan pou vin fè Chili a se 365 jou, ki se 12 mwa. Mwen make 365 jou. Ebyen, apre m fini, epi yo di mwen ki dat, data vencimiento paspò. Ebyen, dat vencimiento paspò a, ebyen, se sa l ye 2022, oubyen bagay konsa, m pran dat. Se jis, sa vle di ke m ap ede nou plen, se jis pou n kapab konprann. Ebyen, otomatikman m fin plen, ebyen, yo vin di mwen pou m mete email mwen. Pou m mete email mwen. Ebyen, kisa m fè? M mete email mwen la. Email mwen la, se Jean Baptiste Miguel, epi, bagay, m mete yon email la. Epi yo di m konfime email mwen ankò, email mwen se Jean Baptiste Miguel, epi mwen konfime yon email. Aprè m vin la, sou código a la, li koche. Ebyen, kisa m pral fè? Mwen klike la, mwen la, mwen kontinye. Men, nou wè yo pa ban m pase paske email la pa valid, paske se pa yon bon email vre ke mwen mete. Se yon email, sa vle di ke email la diferan, li pa bon, paske se sa k fè yo pa ban m, ban mwen mete yon bon email, se jis pou m kapab ede nou wè sa ke mwen vle fè a. Jean Baptiste Miguel. Jean Baptiste Miguel. A comercial Yahoo. Yahoo.fr. E la, m vin klike ankò, m di Jean Baptiste. Baptiste Miguel. Miguel a comercial yahoo.fr. Epi m vin la, mwen klike, epi mwen vin nan kontinye, mwen fè kontinye. Ebyen la, los email ingreso no es iguales. Email mwen mete a, li pa menm jan. Jean Baptiste Miguel, Jean Baptiste, li pa t menm jan vrèman. Jean Baptiste Miguel, ebyen, kisa m fè? Se yon fason pou nou kapab fè l. Otomatikman, la, yo ban m pase. Ebyen, m kontinye la, depi la, nou vin fè l nan kontinye a la, epi viza nou, nou voye l ale, epi nou prale kapab jwenn viza. Pou evite videyo a pi long, m ap just kanpe la, paske nou gentan konprann. Paske nou gentan konprann, n ap just kanpe la, ebyen, m pa vle videyo a sòti twò long, m ap retounen back avèk yon pwochèn videyo, se jis pou nou kapab genyen tout detay sou videyo sa. Pa bliye pataje videyo a e abòne si w pa vle pèdi okenn enfòmasyon, w ap kapab jwenn lòt notifikasyon, lòt videyo ke nou gen pou nou lage. Se t on plezi pou n t avè w zanmi m, a la pwochèn.